Ay, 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 ay. Se, ti mesye, sa k gen menm? Poze nou, baz. Poze nou, poze nou. Yo, se kòmsi m wè bagay kowona sa a, menn. M vin wè lavi a pa gen sans, baz. Ou vin wè lavi a pa gen sans? Oh! Lavi a pa gen sans non, papa. Ay, ay, monchè. Ou poko di, janm di anyen la menm. Mesye, kite m di nou, avan yè m ap mache, si tèlman m devèn menn. M wè yon nèg k ap vin anfas mwen, byen prese menn. Lè m pral kwaze fas a fas avè nèg la, nèg la pote men e tèt li nan men. Tèt li nan men? Wi. Tonnè, ou fout devèn vre. M sezi menn. Sa w di la? Ou pa di anyen la non menn. Tèt chaje. Bon, mwen tèlman m devèn menn. Ou pa konn madanm mwen fè manje lòt fwa menn. M la, li tire pou plat vwazinaj. Li pa retire pou mwen menm. Fout! Madanm pa w la? Madanm mwen. Gad on tenten. Sa bèl, mesye. M devèn tou wi, mesye, nou konn sa? Men zen. Enben nou tout ki devèn la? Sa k gen ankò? Pandan m nan senkyèm etaj, on machin frape m anba wi. Nan bilding nan, nan. Nan bilding nan wi. Konbyen etaj bilding nan te genyen? Nenpòt 5 etaj wi baz. Gad on tenten. Nan senkyèm nan li pase l kraze epi tout rès bilding nan rete jan l ye a? Rete jan l ye a baz. Li frape m m oblije al lopital. Ou al lopital epi bilding nan menm pa gen anyen? Bilding nan pa gen anyen frè. Ah. Fout! Gen bagay mesye. Gen bagay wi. M devèn anpil. Anpil, anpil. Mwen menm tou m devèn wi papa. Yo w ap ranse. Bon mwen sa k fè m pi sezi a mesye. Wè otrefwa, nou 3 nèg kouche. Yonn la, yonn la, epi mwen m nan mitan. On sèl dra baz. Ou fout. M pa ba w dyòlè. Ak on sèl dra nou kouvri. Nèg sa a kouvri, lòt nèg sa a kouvri, men nan mitan m pa kouvri non papa. Mèd. M fout tèlman devèn papa. Rete. Sa pi rèd. Rete. Nan mitan m pa kouvri. Mesye, mesye m ap vini. M gen vant fè mal. Ou gen vant fè mal? M pa ka rete. Ou pa ka rete? Non, m ap vini. Non, monchè. Kòm maten ou ki ta ale. Mesye, mwen menm, mwen menm k ap di nou sa mesye. Si tèlman m devèn mesye. Sa k pase ankò menm? Non, kite m di nou. Si tèlman m devèn, avanyè, m leve, m al ranje kabann mwen, m al kouche. Pandan m nan fo somèy, m tande bip, bip! Ou sot tonbe? Se pa ti son m pran. Atè m kouche wi. Se pa ti son m pran. Lè madanm nan ap mande kisa m gen, m pa ka rakonte kisa m gen, paske On so kabann? Jan tèt mwen kase m pran so kabann menm. Misye devèn wi men. Tèlman, tèlman, tèlman m devèn patnè. Ou bay vag? Tèlman m devèn, lòtrefwa, pandan m ap mache, m ap fè gran pa. E m toujou menm kote a. W ap fè gran pa, ou kanpe menm kote a? Ou devèn wi. Gad on istwa. Ki devèn pase dènye moun, w ap mache ou fè gran pa ou rete menm kote a. Enben li bon wi. Depi sou pye w vre, ou fè gran pa vre. Yo kite m la pou kò m, mwen m devèn tou m al ale. Men kaka.